Bonjou, bonswa, depandaman de lè ke ou pral gade videyo sa a sou chanèl Willy Charles Nèg Bèf la. Si se pou la premyè fwa, mwen di w byenveni paske se te meyè chwa ke ou te fè. Videyo ke nou vin avèk pou ou jodi an, nou vin pale w de 8 kote nan mond lan ki plis danje e yo pa otorize pèsòn al vizite yo. Gade videyo a jiska lafen, si sijè a enterese w pou w ka konnen yo. E pa bliye lè w fin gade videyo a, kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a pou w ka di m kisa w panse de videyo a. Touswit, n ap antre nan videyo a epi baww! Nimewo 8, Bolton Street se yon ti zile ki sitye nan nò peyi Angletè, yon larivyè etwat aparamman poze pa gen okenn danje. Sepandan daprè lejand lokal, okenn nan moun ki te eseye benyen soti vivan, sa se paske pwofondè li se enkoni, ak fè zafè pi mal rapid yo se estrèmeman fò. Se yon ti zile pèsòn prèske pa al vizite, m te kapab di w se yon ti zile ke yo abandone. Nimewo 7, Bikini Atoll, Marshall Island, se yon zòn nan Etazini, yon jaden flè nan paradi ak kote a trè danjere epi yo pa koz natirèl vre. Aprè Etazini te fè tès nikleyè sou sit la, tout zile a te dwe evakye epi jouk jounen jodi an li toujou gen gwo nivo radyasyon. Se 2 lye ki vrèman entèdi nan mond lan pou pèsòn pa al vizite yo paske depi w pile lye sa yo ou pap sòti vivan nan lavi ankò. Nimewo 6, Queimada Grande Island nan peyi Brezil, se yon ti zile ki tou prè São Paulo, mwen te kapab di w se yon ti zile ke yo rele lye de koulèv, se sèlman koulèv ki rete nan lye sa, jan w ap gade imaj lan, li fèt kòmsi se yon desen koulèv, se gwo sèpan, gwo anakounda ki rete nan lye sa. Se 2 lye ki entèdi nan peyi Brezil, pèsòn prèske pa al vizite kote sa yo. Nimewo 5, Lake Nyòs nan peyi Kamewoun. Se yon ti zile ki parèt tankou yon lak òdinè men li te deja koze lanmò anpil moun. Lake Nyòs se pwochèn nan yon vòlkan aktif paske nan sa dlo li yo genyen anpil nan gaz kabonik. Lè yo lage sa, gaz nan gwo kantite zòn nan tout antye nan sit la vin toksik a ka mennen nan akfisi. Se 2 zòn ki vrèman danje, pèsòn prèske pa al vizite yo. Nimewo 4, Afa Depresyon. Afa Depresyon se yon lye ki sitye nan peyi ann Afrik, se yon kote ke yo konstate gen plis pase tranbleman de tè pase e yo pa otorize pèsòn pou y al vizite li akoz de lè tranbleman de tè pase, lè konsa, jan w ap gade imaj lan, tè a louvri. Prèske pa janm gen pèsòn moun k al vizite lye sa a ki sòti vivan. Se yon lye ki entèdi nan mond lan pou pèsòn pa al vizite l. Nimewo 3, Jaden Pwazon ann Angletè. Se yon jaden ki te louvri an 2005 epi malgre gwo danje, li posib fè vizit gide pa pwofesyonèl ki pa sèlman bay donn. Syantifik yo sou chak plant men ki enteresan ak makabre Istwa vizitè an reyalite, isit la se yon oryantasyon ki dwe swiv, li si entèdi manyen oswa pran sant plant yo. Si toutfwa ke ou ta rive pran sant plant yo oubyen manyen yo, lè konsa ke w ap mouri. Nimewo 2, Lake Fèvent. Lake Fèvent se yon ti zile ki sitye nan peyi Ladominik. Pa panse ke ou pral jwenn yon natirèl pisin tèmik nan lak sa a. Tanperati a anrejistre sou bank yo se 90 degre sèlsiyis epi li fè zafè pi mal, wòch yo ki antoure dlo an yo trè glise e yo vrèman danje. Se yon lye m te kapab di w, se yon lye ke yo abandone, prèske pèsòn pa al vizite yo, paske depi w mete pye w sou wòch lan, w ap tonbe nan dlo a, lè w tonbe nan dlo a, w ap deja pèdi lavi w. Nimewo 1, Lanmò Vale. Lanmò Vale se yon zòn nan peyi Etazini yo konsidere an premye pozisyon kòm kote ki plis danje nan mond lan. Lanmò Vale pa jwenn non sa a pou anyen. Li se yon kote ki pi cho sou planèt la ki enskri tanperati rive nan 56,7. Yon moun pa ka siviv plis pase 14 èdtan. Se yon kote ki fè cho anpil, depi yon moun pase 14 èdtan la, lè konsa w ap pèdi lavi w. Mèsi a ou menm ki te rete nan tout fen videyo a, konnen ke ou vrèman espesyal sou chanèl la, e pou mwen menm se te yon gran plezi pou m te pote videyo sa a pou nou. Babay tout moun, m ale, n ap rejwenn mwen ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Nèg Bèf la.